Pou aktivite ke ou fè prèske chak jou, an anglè yo rele sa daily routines. Oubyen yo kapab rele sa everyday activities. Daily routines or everyday activities. Se sa nou pral wè la. Nou pral wè kèk aktivite nou fè chak jou. Ann ale. La nou di to wake up. To wake up. To wake up, se sa nou di reveye. Pa egzanp, ou t ap dòmi, ou reveye, ou kapab di I wake up. N ap tou fè fraz la. I wake up. Men si ou vle, ou kapab di a ki lè ke ou menm ou leve a. I wake up at 6 o'clock. Ok? I wake up at 6 o'clock. Ou kapab mete AM, 6 è nan maten, ou kapab mete AM. I wake up at 6 o'clock. Dezyèm vèb la se to get up. To get up, se lè kounye a ou pral leve. Pa bliye, lè w di wake up, I wake up at 6 AM, lè sa mwen reveye, m t ap dòmi, m reveye. Men, lè ou leve, w ap kite kabann nan, lè sa ou pa di wake up, lè sa ou di get up. To get up. To get up. Get up. Get up. Nou pral fè yon fraz, pa egzanp, si m ap di, Mari kite kabann nan a 5 è, sa vle di Mari li menm li leve, li pa sou kabann nan ankò lè sa. Wake up se reveye, get up se leve. Pa egzanp, m di Mary, ann gade fraz sa, Mary, la m p ap di get, men m ap di gets. Wè, paske m ap pale de Mary. Mary se twazyèm pèsòn. Pa bliye si m pa vle di Mary, m t ap di she. Ok, se pou rezon sa, m pa di get, men m di gets. Mary gets up. Mary gets up, mete lè a. At, an nou di a 5 è 30, m ap di 5:30 AM. Ok? Mary gets up at 5:30 AM. M di Mari leve a 5 è 30. Men lè m di gets up lan, lè sa m di l kite kabann nan, li pa sou kabann nan ankò. Ok? Mary gets up at 5:30 AM. Gets up. Ou mete S. She gets up. Si m pa vle di Mary gets up, m kapab di she gets up. She gets up. Sup. She gets up at 5:30 AM. So the next one is to take a bath. To take a bath. To take a bath. Take a bath and take a shower, se prèske menm bagay. Pou di benyen, an anglè, se sa ou di take a bath. Pa egzanp, si m ap di, mwen benyen, m kapab di, I take, gade byen, m ap di, I take a bath. I take a bath. I take a bath. Mwen benyen. Si m pa vle di I take a bath, m kapab di I take a shower. I take a shower. La m konnen ou pral poze kesyon, why I take a bath and I take a shower? So, poukisa m ka di tou de? Why I can say both? I take a bath and I take a shower. So, se prèske menm bagay, sof ke lè w di take a bath, lè sa ou menm, ou gen yon veso, w ap pran dlo a pou vide sou ou. Men lè w di take a shower, lè sa dlo a ap vide sou ou, ou pa bezwen al pran yon veso pou w ap vide dlo a sou ou, pou w ap pran dlo a nan yon veso e vide sou ou. Take a bath and take a shower. So the next one is have breakfast. To have breakfast, se lè ke ou menm ou pran breakfast. Yon bagay ke ou manje nan maten, sa nou di petit déjeuner a, se breakfast. Have breakfast. Pa egzanp, si m ap di, mwen manje maten an, men pa bliye se pou breakfast, yon bagay lejè. E a 7 è, m ap di, I have, ann fè yon lòt fraz. I have breakfast. I have breakfast at 7 every day. N ap di chak jou la, n ap di every day. Ok? I have breakfast at 7 every day. Every day vle di chak jou. Pa bliye breakfast, se sa nou di petit déjeuner. So the next one is to have lunch. Have lunch, lè ou menm ou pran poz nan travay ou, sa nou di break, lè ou pran break nan travay ou, poz, e ou al manje petèt midi, 11è, midi, 1è, lè sa ou di have lunch. Have lunch. Ok? Sa ou pran avan, nou di breakfast. And then the next one is lunch. Have lunch. N ap fè yon fraz ansanm avè l pou n pa bliye l. Nou pral fè yon fraz pou n pa bliye l. M ap di, my daughter. My daughter, lè sa m p ap di have, m ap di has. Because I'm talking about my daughter. My daughter is the third person. M ap di, my daughter has. Ok? My daughter has or she has. Ok, nou kapab ranplase my daughter pa yon sijè ki se she. She has. My daughter has lunch at, epi m mete lè a. Ok, my daughter has lunch at 8 a.m. every day. Or she has lunch at 8 a.m. every day. To go to work, se lè ou di al travay. Men natif la p ap di to go to work. L ap di to go to work. To go to, go to. Go to, go to. To go to work. To go to work. Don't forget that. You say work, not walk. This one is work and this one is walk. You see the difference? Work, walk. Work, se lè w ap travay, and then walk, se lè w ap mache. Work, se travay. Walk, se lè ou menm w ap mache. To go to work, se sa nou di al travay. Pa egzanp, si m ap di, mwen travay chak jou, oubyen m al travay chak jou, m ap di, I go, to go to, to go to. I go to. I go to work. I go to work every day. Mwen al travay chak jou. I go to work every day. Mwen al travay chak jou. Men si m ta vle di, mwen al travay chak jou Bondye mete, nan ekspresyon kreyòl la ki di, chak jou Bondye mete a, m ta di, I go to work every single day. I go to work every single day. I go to work every single day. Ok? M t ap di every single day. M al travay chak jou Bondye mete. Se konsa w tradui ekspresyon sa. The next one is to go to school. To go to school. Mwen di to go to. To go to school. To go to school. Se sa nou di al lekòl. To go to school. For example, my son goes to school every day. Just an example. To go to school, se lè w al lekòl. To get home, to get home, se lè ou pa t la, ou antre lakay ou, ou di get home. Get home. Si m di we get home, gade byen, we get home safe. We get home safe. We get home safe, ki vle di mwen antre lakay mwen byen oubyen m rive lakay mwen an byen. We get home safe. Pa egzanp, si w ap travay ansanm avèk yon moun, ou pral lakay ou, le pli souvan w ap tande moun nan di get home safe. Se pou l di w drive safe or be careful. Get home safe. Gade byen. Pa egzanp, si m menm kote ansanm avè w, ou pral lakay ou, m ap di w fè pridans sou wout la, m swete w rive an byen, m ap tou senpleman di get home safe. We get home safe. Nou rive lakay nou an byen. We get home safe. Good job. So the next one is go out. Go out. To go out vle di sòti. Lè ou menm ou soti w al fè yon bagay, se sa nou di go out. Pa egzanp, m soti, m al mache, m soti, m al achte, m soti, m al travay. So, pou di soti a, an anglè se sa nou di go out. Go out. Pa egzanp, si m ap di m pral soti, m ka di, I'm going to go out. I'm going to go out. At, epi m mete lè a. Ok? I'm going to, se sa nou di mwen pral. Go out, se vèb la. Go out, ki vle di sòti. I'm going to go out. Men si m pa vle di I'm going to, m kapab retire going to an, e m kapab ranplase l pa be gonna. Be going to, m ka ranplase l pa be gonna. Am, m deja konjige vèb to be an, M ap di gonna. Gade byen. M ap di I'm gonna. Lè sa w p ap itilize to ankò. I'm going to go out. At, mete lè a. I'm gonna go out. I'm gonna go out. I'm gonna go out. Or I'm going to go out. So, m pral soti. Good job. So, the last one is to go to bed. To go to bed. So, this word is bed, ki vle di kabann. Bed. Pa egzanp, si m di, this is my bed, sa se kabann mwen. This is my bed. Or that's my bed. Sa se kabann mwen. To go to bed vle di al kouche oubyen ale nan kabann. Ok? Gen to go to bed, gen to go to sleep. To go to sleep. Se sa ou di w al dòmi. Ok? To go to sleep. Lè w pral dòmi, ou kapab di sa. I'm going to sleep. I'm going to sleep. M pral dòmi. To go to sleep, se lè ou di al dòmi. But to go to bed kapab vle di al dòmi tou, wi. Men nou plis tradui l nan sans ke m pral nan kabann mwen, oubyen m pral kouche nan kabann mwen. Go to bed, right? E sa ka rive ou rive nan kabann ou, men ou poko dòmi, ok? To go to bed. Pa egzanp, si m ap di, ann al nan kabann nou, m kapab di. Si m ap di ann al kouche, ann al nan kabann nou, m ka di, let's go to bed. Let's go to bed. Men m di let's go to. Let's go to bed. Ann al nan kabann nou. Let's go to bed. Let's go to bed. To go to bed, ki vle di ale nan kabann nou. So, nou pral fè yon revizyon byen rapid la pou n kapab gade kòman bagay yo pwononse. Very quickly. So the first one we say to wake up. To wake up. To wake up. I wake up at 6 a.m. 6 o'clock. 6 o'clock. So pou ekri o'clock lan, ou kapab ekri l konsa. O'clock. Ok? Se sa nou di yon lè ki egzak. 6 è boul oubyen 6 è won, ou di 6 o'clock. The second one is to get up. To get up. To get up, se sa nou di reveye. I'm sorry, se sa nou di leve. To wake up se reveye, to get up se lè w leve. Mary gets up at 5:30 a.m. Mari li menm li leve, li kite kabann nan a 5 è 30. Oubyen m kapab di she gets up at 5:30. To take a bath or take a shower. I take a bath or I take a shower. Se sa pou m di mwen benyen. Ok? I take a bath, mwen benyen. I take a shower, mwen benyen. So the next one, we say to have breakfast. To have breakfast. Have breakfast, se sa nou di e pran yon bagay maten. E pran peti dejene nou nan maten. Yon bagay ou manje lejèman nan maten, se sa nou di breakfast. Ok, pafwa nou konn pa tradui l menm, nou jis di n ap pran breakfast nou. Men mo anglè a, se breakfast, breakfast. Good job. I have breakfast at 7 every day. Ok, m pran breakfast mwen a 7 è chak jou. I have lunch, to have lunch. I have lunch, sorry, my daughter has lunch at, epi ou mete lè a, m di pitit mwen an, pitit fi m nan, se my daughter, pitit fi mwen an, li menm li pran lunch, lunch lan se yon manje ke ou manje nan lè 11 è midi, 1 è yo, ou di lunch. To go to work, se sa nou di al travay, to go to work, al travay, for example, I go to work every day or every single day. Every single day, se sa nou di chak jou Bondye mete, every single day. To go to work, walk se mache, work se travay. To go to school, se sa nou di al lekòl, to go to school. Pa egzanp, si m ap di, gade byen, I go to school, I go to school with my son today. Gade byen. Lè sa m di, mwen al lekòl ak pitit gason mwen jodi a. Pou m di pitit gason mwen, m di my son. I go to school with my son today. M al lekòl avèk pitit gason m nan jodi a. So the next one, we say to get home. To get home, se sa nou di ke ou rive lakay ou. We get home safe, nou rive lakay nou an byen. Men si w ap di yon moun, m swete w rive an byen, ou kapab di get home safe. Gen lòt fason ou ka di sa toujou, ou ka di moun nan be safe. Be safe. Get home safe or be safe. To go out, se sa nou di sòti. To go out. To go out. I'm gonna go out at 6, at 5, at 10. Good job. To go to bed, se al kouche oubyen al nan kabann ou. Let's go to bed. Ann al kouche oubyen ann al nan kabann nou. To go to sleep, se al dòmi. Nou di to go to sleep. Pa egzanp, si m ap di, mwen pral dòmi, m kapab di I'm going to sleep. I'm going to sleep. To go to sleep, right? So, pa bliye abòne, guys, pou nou kapab wè nan lòt videyo. E si w ta renmen gade pi plis videyo, ale sou YouTube, tape Teacher Gassan. Konsa ou kapab wè lòt videyo toujou pou aprann anglè a. Si w te renmen leson an, fè m konnen nan kòmantè a. Pataje videyo a, n ap wè. Bye bye.